Pandan ke lemond li boulvèse, nan moman sa anpil lòt peyi vwazen ap bat pou yo fèmen imigrasyon yo. Alò nou pa vin pale de fwontyè, nou konnen moman aktyèl la tout fwontyè fèmen, pa gen yon fwontyè ki ouvri pou moun rantre. Tout fwontyè fèmen, men nou pran egzanp Lèzetazini ki ap fèmen imigrasyon li anviwon 2 mwa, li kapab plis ke 2 mwa, li kapab mwens ke 2 mwa. Pandan ke imigrasyon Etazini fèmen pandan 2 mwa, kèlkeswa yon moun ou te gen yon viza ameriken nan men w, nan kèlkeswa peyi ou ye a, ou pap kapab rantre Etazini, paske Etazini fèmen imigrasyon li. Ou pap jwenn moun ki pou atyendi ou pou ou antre. M pa bezwen di w, si toutfwa gen yon moun ki ta vle yon viza, yon moun ki ta pral fè yon demand viza, sa li pral pli di, pi mal pou ou. Alò, se pandan moman sa ke Kanada li menm la pral ouvri pòt li pou li pèmèt anpil, anpil moun rantre nan peyi a. Bonswa lemond! Kèlkeswa lè w ap tande videyo sa, kèlkeswa nan bout tè w ap tande videyo sa, la réalité de la vie salye w maten an. Nan videyo jodi a, ou deja wè de kisa nou pral pale. N ap pral pale de Kanada, donk aprè pandemi kovid 19 lan ki vle relanse ankò, ki vle ouvri pòt li ankò pou pèmèt ke imigran antre nan peyi a. Nou pral esplike w sa, men avan menm ke nou rantre nan videyo a, n ap remèsye tout tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl sa. E n ap di yon gran mèsi avèk chak moun ki toujou prezan nan tout videyo nou yo. E n ap remèsye ou menm tou ki toujou kòmante. Atravè de feedback sa yo, nou kapab avanse. Toujou kite kòmantè yo anba videyo yo. Toujou kite kritik yo. Avèk kritik yo tou nou kapab avanse. Mèsi pou sipò ou. E n ap remèsye yon moun tou petèt se pou premyè fwa ou gen chans tonbe sou chanèl sa, ou egzakteman sou chanèl pa w lan ki se la réalité de la vie. E n ap envite w kounye a abòne ak chanèl lan. E lè w fin abòne, aktive klòch notifikasyon an yon fason pou w kapab toujou prezan nan videyo nou yo lè nou poste yo. Toujou kontinye ede nou fè travay lan. Toujou pataje videyo nou avèk yon zanmi, ansanm avèk yon fanmi, konsa ke chanèl lan li kapab grandi. An nou rantre egzakteman nan videyo a. Jan nou di w lan, n ap pral pale Kanada ki ouvri imigrasyon li ankò. Donk si w ap gade nan videyo sa, w ap wè l'immigration au Canada après la covid 19. Donk w ap gade anba, w ap wè yon dam ki chita sou computer li, epi tou ki make ouvert. Sa vle di Kanada mentnan prè, li dakò pou ke li ouvri imigrasyon li. Pou ki rezon? Se pou etranje kapab rantre ankò. Alò Kanada se dezyèm peyi nan mond lan ki genyen plis etranje lakay li, ki genyen plis imigran. Alò Lèzetazini, lè w rantre Lèzetazini kòm pwisans mondyal, w ap jwenn genyen plis moun ki etranje. E aprè Lèzetazini, Kanada genyen plis etranje ladan li. Kanada se dezyèm peyi ke to imigran li pli fò, li pli elve lakay li. Kanada fè konnen pa ane genyen 250 000 imigran anviwon ki rantre. Sa vle di li kapab plis ou donk li kapab pi piti. E chak ane tou, yo bay aksè avèk 150 000 pèsonn vini sitwayen oubyen sitwayèn nan peyi sa. Sa vle di moun sa yo, yo ba yo aksè pou yo vin rezide lan tè a, pou yo vin genyen dwa ke toutan pitit tè a li genyen. Chak ane yo fè sa. E sa k fè peyi sa, se yon peyi ki genyen anpil, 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 anpil etranje ladan li. Alò jodi a, yo dakò pou yo ouvri pòt yo, pou yo toujou kontinye resevwa etranje, pou yo resevwa moun ki vle imigre o Kanada. Alò peyi sa tou se peyi ki gen plis refijye ladan li. Anpil anpil refijye ladan li. Gen, sanble peyi sa gen plis refijye ke tout peyi dans le monde. Alò moun sa yo, yo toujou vini. Anpil ladan yo toujou sòti Ayiti. Gen ladan yo ki sòti Ayiti pou yo rantre Kanada. Alò gen anpil anpil ladan yo, pi fò ladan yo se moun ki soti Ayiti. Apa de Ayiti, genyen tou ki soti Lamerik Latin, epi tou genyen tou ki soti nan peyi Doryan yo tou. Pou yo kapab rantre Kanada. E Kanada, li toujou ouvri pòt li pou li resevwa yo. Pa bliye, pandemi sa, li te kòmanse fè raj o Kanada depi 28 janvye. Jiska mentenan, pandemi an, li prèske genyen 3 mwa nan peyi a, li ap fè ravaj. Pandan ke pandemi sa li ap fè ravaj Kanada, pa bliye, genyen anpil anpil moun ki mouri. Gen anpil moun ki mouri, gen anpil travay tou ki paralize. Gen anpil moun tou ki rete lakay yo, ki pè ale travay pou yo pa kontamine pa maladi sa. Pa bliye maladi sa, ou kapab pran li, se nan kontak moun anvè moun. Alò konsèy nou vini pou jodi a, pou kominote ayisyèn nan, paske nou egzakteman ap pale avèk kominote ayisyèn nan, nou p ap pale ansanm avèk lòt nasyon yo, men n ap pale avèk kominote ayisyèn nan. Pa bliye, Kanada li vle ke imigran antre ladan l ankò. E gen yon bagay, gen yon aksè ke Kanada ba nou ki vrèman, vrèman bon pou nou, se lòske ou kapab fè yon demand dazil. M panse lè w fè yon demand dazil, li vrèman, vrèman bon pou ou. Lè w rive lan peyi a, ou gen aksè pou travay. Ki moun ki kapab fè li? Donk, pou ou menm ki se Ayisyen k ap viv Lèzetazini, nou kapab di ki pa gen papye, pa bliye gen de desizyon ke Donald Trump li ap pran kounye a, li p ap nan avantaj ou menm ki pa gen papye. Menm jan nou gen egzanp, gen anpil moun ki soti Brezil, ki soti Chili, yo pase, yo rantre Meksik pou yo rantre Etazini. E moun sa yo, nan epòk ke Trump li t ap depòte anpil moun, gen anpil, anpil ladan yo ki te gentan rantre Kanada. Malgre kounye a moun sa yo, yo pa genyen papye definitivman lan men yo, men yo genyen, nou kapab di yo genyen yon pèmiso pou yo viv nan peyi a. E nou panse nan moman sa a ke yo pral tout pral genyen papye ankò, peyi a pral ede yo pou yo genyen papye. Moun ki te fè demand azil yo, malgre yo nan anpil anpil pakou pou yo gen papye, malgre jiska mentenan yo pa kapab, yo poko gen papye a a 100%, men vin gen yon lwa ki siyen, moun sa yo mèt rete kè poze, yo vini p ap depòte yo ankò. Alò jodi a la nou konnen tout fwontyè fèmen, men moun ki ta kapab plis gen chans tonbe sou fwontyè yo, donk se moun ki Etazini ki ta kapab tonbe sou fwontyè Kanada. Men pou nou menm k ap viv nan lòt peyi yo, donk m konnen gen anpil moun k ap viv Sendomeng ki toujou ap mande m dè enfòmasyon kòman yo kapab antre Kanada, gen moun k ap viv Chili tou, gen moun k ap viv Brezil tou. Pa bliye, genyen yon pwosesis kote anpil moun sòti Brezil, sòti Giyàn, sòti Chili, yo fè wout a pye a pou yo tonbe Meksik. E apa pa de Meksik pou yo tonbe Lèzetazini. E moun sa yo, nou gen plis chans pou nou ta kapab rive sou fwontyè Kanada pou nou ta fè demand dazil lan. E pou ou menm ki ap viv Ayiti, alò konsèy nou pou ou menm k ap viv Ayiti, e konsèy nou pou ou menm tou k ap tande videyo sa, swa ki gen yon fanmi w Ayiti, nan peyi ou ye a ou poko gen chans antre li, men ou ta vle ede li pou li ta kite Ayiti, pou li ta tonbe nan yon lòt peyi. Pa bliye tou lè Ayisyen, chak Ayisyen depi w genyen posibilite bat pou fè paspò w, paske pèsonn moun pa kapab vwayaje san ke ou pa genyen paspò. Epi tou gon bagay ki gen dwa pase, ou gen dwa byen jwenn chans ou. M sonje lè 12 janvye te pase an Ayiti 2010, gen anpil anpil moun ki te vwayaje paske yo te genyen paspò. Konsa gen anpil moun tou si yo te gen paspò, yo ta prale. Alò nou ankouraje w jodi a, Ayisyen gen yon mit nou toujou mete nan tèt nou, depi w pap pati, ou pap fè paspò. Alò nou vini pou n di w fè paspò ou, paske aprè pandemi sa gen anpil anpil peyi ka pral bezwen moun ki pou vin travay. Paske pou peyi yo, yo rekanpe ankò, donk gen anpil aktivite ki pral ouvri. Nou pran le ka Lèzetazini, malgre w tande prezidan ameriken an di w konsa, li prap imigrasyon l pral fèmen, ou pa bezwen ekipe l. Alò m panse Etazini se yon mwayen li pral fasil pou anpil moun antre. Paske yo pral bezwen moun pou travay pou yo kapab rekanpe ankò. Itali se yon peyi kote m kapab di yo maltirize imigran. Yo pa ba nou anpil valè etanke migran an Itali. M panse y a pral bezwen moun tou. Wa imajine w yon peyi ki gen 20 mil moun ki mouri. Wa mande m kòman ke peyi sa la pral pa bezwen moun ankò si pou l ta kanpe dyanm menm jan l te ye a. Yon peyi ki gen plis ke 20 mil moun ki mouri, kòman pou pa bezwen moun ankò? W ap bezwen moun. E gen anpil peyi tou, gen anpil lòt moun k ap dakò pou yo tounen lakay yo. Lè tout moun sa yo ap retounen lakay yo, pral gen fay lan peyi a, yo pral bezwen moun. Alò ou menm, nou mande w toujou prepare w. Alò n ap vini avèk plis enfòmasyon pou ou konsènan de Kanada, kòman ke ou kapab antre. Men sèl sa nou te vle fè w konnen nan videyo jodi an, ke Kanada li ouvri pòt li ankò pou imigran kapab antre, pou w kapab vini travay. Donk ou kapab kite kòmantè ou anba videyo a, ou kapab kite kèlkeswa sa ou bezwen de plis, n ap prè, n ap la pou nou reponn ou. E pa bliye nou konn ap pale w de tip de viza ke ou kapab jwenn pou rantre Kanada, kòman ou kapab al etidye, kòman ou kapab al travay. Alò jan nou di w lan, ke yo lanse anons lan ke y a pral ouvri, men definitivman ke yo poko ouvri. Alò, gen moun ki gentan ap antre la. Gen yon gwoup moun ki deja antre kounye a o Kanada. Bagay nou pa ta panse, nou te kapab mande kote yo pase. Non, gen moun ki kòmanse rantre Kanada kounye a menm. Alò, se te la nou fini ansanm avèk videyo a. M espere n ap vini avèk plis detay pou ou de sa. Alò nou espere ou kontinye pataje chanèl la, ou kontinye abòne. E nou menm n ap kontinye travay pou ou, n ap kontinye vini avèk tout lòt fòmasyon yo k ap ede ou. Nou te kontan pou n te prezante w videyo sa e nou di w mèsi ak ou menm ki te tande l jiska lafen e n ap kontre ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!